Objektif konferans de près sa a, se inikman sou ensidan ki pase sou wout Kafou samdi a, e se 2 pitit gason mwen yo, Oliver Eric Jean Baptiste, Richie, ansanm avèk Gutenberg Jean Baptiste, Cookie, ki pral prezante nou lè fè. Nou pare pou nou reponn a tout kesyon ke nou menm n ap genyen pou n poze. Fè yo ke mwen pral genyen pou mwen prezante nou la maten an, yo rann posib gras a yon sistèm de GPS ke machin mwen t ap kondwi an genyen sou li depi plizyè ane. Li pral pèmèt ke nou kapab viv ansanm avèk mwen pakou ke mwen te fè a nan jou ki te samdi 30 janvye 2021 an. Samdi 30 janvye 2021, mwen menm, Oliver Eric Jean Baptiste, ansanm avèk ti frè m, Gutenberg Jean Baptiste, ensi ke 2 lòt anplwaye de Père Éternel Loto, nou te kite syèj sosyal antrepriz la ki sitiye li nan Kot Plaj 18 sou wout Kafou a, pou ke nou te kapab dirije nou vè Kot Plaj 16. Kot Plaj 16, se la ke nou te genyen premye biwo transfè nou, ki sitiye li egzakteman anfas baryè Omega a. Pou moun ki pa konnen, Omega se li menm ki se komisarya Kafou a. Lè nou te rive devan baryè Omega a, jan ke nou kapab vizyalize li an, machin nan te fè 5 minit e 30 segonn estasyone devan biznis mwen an. 5 minit, se tan sa ke li te pran nou pou ke mesajè a te kapab kite veyikil lan, rantre anndan biwo transfè la pou li te kapab al alimante pwen an an goud pou nou kapab sèvi kliyan yo. Aprè 5 minit, mesajè a te retounen nan machin nan e nou te kontinye sur la route pou nou te ale vè dezyèm biwo. Lè nou kontinye sou wout Kafou a, aprè yon ti makèt ki rele Lapwovens, jan ke nou kapab wè li la, veyikil lan t ap woule a yon vitès de 29 kilomèt pa è. Nou pase nan zòn bò ti makèt la a 29 kilomèt pa è. Toutswit aprè, nou vin rive nan zòn Tò 10, lè ke nou vin remake ke te gen yon ti anbouteyaj devan, pou evite anbouteyaj la, nou vire agoch, nou fè sou Tò 10. Jan nou kapab wè li la, nan seksyon vitès, veyikil lan t ap woule a 16 kilomèt pa è lè ke nou te vire rantre nan Tò 10. De Tò 10, nou kontinye ale tou dwat vè wout Deray, kote ke nou te vin sòti egzakteman devan EDH. De EDH, nou vire sou wout ray la, nou ale an direksyon de kote yo rele Vyadik. Moun ki konn wout Deray e Kafou, y ap konnen ki kote ki rele anba vyadik. Lè nou t ap vire anba vyadik la, machin nan t ap woule a 32 kilomèt pa è, jan ke nou kapab wè li la. Lè ke nou te rive Bizoton 51, mwen pake machin nan devan biznis lan, dezyèm biwo transfè nou an, e mwen bay mesajè a otorizasyon pou ke li louvri pòt la pou li desann machin nan. Se te apèn mesajè a fin louvri pòt la, li pral desann. A notre grand étonnement, nou remake yon machin, yon Nissan Patrol blan, a tout vitès ki vini ki kwaze devan nou. Imedyatman aprè, 4 endividi, vèti de inifòm lapolis, ankagoule, pa ka wè figi yo ditou, ame, yo desann, yo tou brake sou machin nan. C'est alors que mwen di mesajè a, remonte machin nan e fèmen pòt la. Pri de panik, misye kouri, li monte, li fèmen pòt la. E nou menm nan machin nan, nou chita, n ap tann, n ap obsève. N ap eseye konprann kisa k ap pase. Malerezman, yo pa t menm ban nou tan pou nou reflechi, pou nou wè nan ki sitiyasyon nou te ye. Toutswit aprè, nèg yo gentan fè 2 katouch. Nou di, a non, la pa la non. An nou fè yon jan pou nou deplase. Alò fò m di nou ke tout sa pase nan mwens ke 1 minit. Nou derape pou ke nou kapab vide lè lye, e tout pandan machin nan ap woule, nèg yo ap tire sou machin nan. Imaj ki disponib sou tout rezo sosyo yo kapab pèmèt ke nou wè enpak bal yo sou machin nan. Nan tantativ pou ke nou kapab evakye, nou al eseye vire nan Bizoton 53. Malerezman, pandan ke m t ap eseye vire nan Bizoton 53, mwen al frape yon moto ki te estasyone nan kwen an. Se ki evidaman te vin kreye yon panik kay chofè moto yo. Nou konnen ke mesye sa yo ekstrèmeman solidè antre yo. E si pifò Ayisyen te gen solidarite sa, m panse peyi a te kapab pi lwen. Men nèg yo ekstrèmeman solidè antre yo, yo file dèyè machin nan avèk yon agresivite, avèk yon detèminasyon. Men nou menm, nou t ap kontinye pou nou kite zòn nan. Bizoton 53, n ap monte pou nou ale nan direksyon Senwòk. Lè ke mwen te sou wout la, mwen pran telefòn mwen, mwen di frè m nan, an nou rele papi pou nou kapab enfòme li. Lè sa a, nou rele papa m, nou enfòme li de sitiyasyon an, de sa ki sot pase a, e li konseye nou pou nou ale imedyatman nan komisarya ki pi pwòch nou an. Nou di li ki kote nou te ye, e komisarya ki te pi pwòch la, se te komisarya Kafou a, Omega. Fòk ke mwen di nou, pandan tout tan sa a, nou genyen de moto ekstrèmeman agresif k ap swiv nou. Pandan ke nou menm nou t ap eseye fè wout pou ke nou desann pou nou ale nan komisarya. Malerezman, tout chemen ke nou t ap eseye pran yo, pifò ladan yo te gentan barikade. Gen de zòn ke nou t ap pase, kote ke moun yo te menm ap voye wòch sou machin nan. Jiskaske nou te vin rive vè Senwòk, kote ke kèlke moun ki te rekonèt machin nan e ki konnen mwen nan zòn nan, mwen rekonèt yo tou. Mwen rapidman kanpe pou mwen eksplike yo men kisa k sot pase. Yo di mwen pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm Richie ou mèt ale, nou menm nou la n ap kanpe pou nou bloke dèyè w, si pa gen pwoblèm. Sa te vin pèmèt ke mwen te genyen kèlke minit davans sou moto yo ki t ap swiv mwen san sès. De Senwòk etan, nou desann vè Rivyè Fwad, paske se te wout sa a sèlman ki te genyen ki pa t ko bloke. Lè ke nou te rive sou pon Rivyè Fwad la, nou kapab wè li la, kote nou wè ti P a. Lè nou rive nan pon, sou pon Rivyè Fwad la, nou te fè 6 minit estasyone. Lè nou parèt sou pon an, nou remake te genyen yon kamyon ansanm avèk yon kamyonèt ki te bloke wout la. Mesaje ki te ansanm avèk mwen an, mwen te mande li al wè si l te kapab pale ansanm avèk chofè kamyon an pou nou wè nan ki mezi l te ka fè yon ti avanse pou ke nou menm nou te kapab pase. Li desann, li al wè. Lè ke li rive, li pa t konstate ankenn moun sou volan kamyon an, ni sou volan kamyonèt la. C'est alors ke popilasyon an di li, Se konnen w pa konnen kisa k ap fèt la a. Rete tann talè w a wè. Li retounen nan machin nan, li vin pataje sa ansanm avèk nou. E lè ke nou gade dèyè machin nan, te gentan gen yon foul ki te rasanble dèyè a. Nou di, a, ann fè yon ti glise tou piti pou nou wè si n te kapab pase dèyè kamyon an, paske fòk ke nou desann nan Bouchèt pou nou ale nan komisarya. Foul la annik wè machin nan fon ti ap glise epi yo tout kouri dèyè nou. De là étant, tout wout bloke, nou pa t gen ankenn lòt isi ot ke pou nou lage machin nan nan rivyè a. Nou rantre nan Rivyè Fwad a 1 è 48, jan ke nou kapab wè l la, nou fè 45 minit n ap kouri machin nan li rivyè la. 45 minit ap chache evakye, 45 minit ap chache sove lavi nou. Jiskaske a 2 zè 33, nou vin ateri Laboul. Lè nou rive Laboul, nou rankontre ansanm avèk yon patwouy, yon bakòp, se te bakòp Tomasen an. Nou pase 10 minit e 20 segonn n ap eksplike yo tout sa ki sot pase a. E tout moun te dakò ke fòk ke yo te akonpanye nou lè sa a pou yo mennen nou nan komisarya Tomasen 25 lan. Nou rive nan Tomasen 25 jou apremidi sa a 3 zè de lapremidi, jan ke nou kapab konstate li la, pou ke nou te kapab al fè deklarasyon de sa ki te pase a. De Tomasen 25 etan, chofè moto yo, popilasyon nan zòn nan, te vin asyeje komisarya, ap kreye yon ti panik. E de la etan, mwen panse ke nou tout ki la ase byen enbi de kisa ki te pase an apre. Mwen menm jiskaprezan, on sèl bagay ki ret grave nan tèt mwen, on bagay ke m ap chache konprann, se kouman fè yon jèn antreprenè tankou m, ki ap viv nan yon komin, ki ap travay nan yon komin, ki devan biznis li, kòman fè ke mwen menm, mwen oblije viktim de yon tèl akt? Mèsi.